Salut, salut, salut. Yon gwo kout salitasyon pou tout frè m avèk sè m yo, tout zanmi m, tout vwazen, vwazin k ap koute m. E se yon reyèl plezi pou mwen pou m kapab prezan avèk nou apremidi a la nan yon ti bout videyo ki trè enpòtan e k ap ede nou avanse anpil. Pou yon moun ki pa konnen non mwen, non mwen se frè ou Johnson Dorcelus. Ankò yon fwa, mwen prezante m sou gran ekran sa pou m kapab fè nou konprann kèk bagay. Sa ke m pral di nou an, kisa li ye? Mwen arive kwaze avèk kèk moun ki pa menm rete nan menm andwa, ki pa rete nan menm katye e k ap soufri menm doulè. Men, sa ki koz? Se akoz de move konsèy e zanmi ki koz sa. Lè w pa deside fè yon bagay, pa kite zanmi ap fòse w. Kèlkeswa moun li te kapab ye a, li te kapab manman, li te gen dwa papa, li gen dwa menm frè, li gen dwa sè. Menm si li te yon moun ki di ke li se yon kretyen legliz. Pa bezwen di w anyen. E pou ki rezon m di w sa? Moun sa yo tonbe nan sitiyasyon an apre konsèy ke yo fin ba yo, yo vin ap soufri. M p ap ba w manti, mwen menm se yonn nan moun sa yo tou. M fè pati yonn nan moun sa yo tou. E sa ke m vin di nou jodi a, depi w deside w pou fè yon bagay, se ke se mete Bondye devan. Si te volonte pa Bondye, l ap fèt nòmalman, san difikilte. Men olye se moun k ap ba w konsèy, k ap di w fè sa, fè sa, epi lè w nan kouri, lè w nan difikilte, ou p ap wè yo, m bay di w menm se yon apèl ou ta va resevwa. E sitou n ap viv nan moman ki trè difisil. Sa ke m vini pou m di nou an, se yon bagay ki trè trè enpòtan. Nou vin dekouvri anpil bagay k ap fèt, anpil kòripsyon k ap fèt. Gen anpil kretyen ki enkli nan bagay sa yo tou. E yon bagay ke Bondye pa vle, ki koz non Bondye ap lonmen sal. Majorite bagay k ap fèt kounye a, se bagay sal yo ye. Ki kote yo soti? Se anndan legliz. Waw! Nou gen Bondye n ap sèvi, yon Bondye ki fè de sakrifis konsa pou nou. M pa kwè ke lèzòm te ka viv nan kondisyon sa. Èske mwen menm k ap pale a se yon sen? Non, m pa yon sen. Men m se yon moun k ap fè dè e dè zefò pou m pa tonbe nan de kondisyon ke Bondye pa dakò. Men nou menm ki di nou se kretyen, ann eseye pote de konsèy, ann eseye poze de zaksyon ki kapab ede moun ki deyò a konvèti. Jounen jodi a, lè w kwaze avèk yon moun, ou di l pou l asepte Kris, li di w non, li poko pare, pou ki rezon? Li di w li pa ta vle pou l antre anndan an epi pou l yon pye deyò, yon pye anndan. Plito li rete deyò a toujou, li konnen lè l ale, l ale pou bon e li p ap retounen deyò ankò. Sa se yon bèl ide. E m pa kont yo pou sa. M dakò avèk yo 100%. Paske li menm ki deyò a, l konnen l pa ka viv Bondye nan kondisyon, li di w l ap fè yon sèl ale. E ou menm ki anndan legliz la, di m non. Nou nan tout sa k pa bon. Majorite bagay sa k ap fèt kounye a, ou tande yo di w se entèl, frè entèl, sè entèl. Waw, èske mwen menm k ap pale a, se yon moun ke Bondye chwazi pou fè travay la? Olye ke ou kwaze yon moun ki di w konsa, fè sa, fè sa, fè sa, epi ki pral mete w nan kouri, gade, prefere pa tande l. Oubyen tande l, pa okipe l. Yon sèl bagay, ou gen yon vizyon devan w. Travay. Panse a demen. Nou konprann? Fanatik mwen yo, mwen renmen nou. M pa vin pou m pale anpil. Men se ke m vle ede nou avanse. M vle ede nou avanse. Pa dekouraje ak sa nou kòmanse ki pa ka fini an. Pa dekouraje avèk pwojè nou an ki kòmanse, ki pa ka reyalize a. Toujou fikse w sou Bondye. Epi tou, Bondye li menm sa ke l sere pou nou an n ap resevwa l. Mèsi a tout fanatik mwen yo. M kwè ke n ap ede m pataje videyo sa. Ede fè anpil moun tande l. Fè anpil moun kwè nan sa k ap di a. E sa m ap di a se yon reyalite, paske m viv li tou. Sa m ap di a se pa yon bagay ke m wè, se yon bagay ke m tande, non. Se yon bagay ke m viv li, m ladann tou. Gen anpil moun k ap soufri jodi a. Se konsèy zanmi. Men kounye a Lili, zanmi pa ka fè anyen pou ou. Se ou k ladann wi. Se sèl ou menm ki nan difikilte ke w ye la. Kote zanmi yo? Kot frè yo? Kot sè yo? Où sont-ils? Yo tout yo la. Okontrè, y ap veye lè w tonbe nan difikilte pou yo di m te wè sa pou ou. Gade, m vin ban nou konsèy sa. Kèlkeswa moun ke l te kapab ye a. M konsyan ke anpil moun pral ban m gran pa de distans mwen pou sa ke m ap di a. Gade, m di sa m di l nèt e m ap toujou ka kontinye pote de konsèy pou nou. Ke l te di l te se kretyen, ke l te se yon kretyèn, m pa bezwen konnen. Depi se yon konsèy ou wè moun nan ba w, ou sispèk ke pa bon pou ou, pa vin pran pòz ou renmen obeyi epi pou w tonbe nan tou, pou w ap al nan kouri, w ap al nan tèt chaje. En en. Pa dyeba de moun k ap fè vye bagay sa yo. Yo pral di yo te wè sa pou ou. Gade, soufrans se pou ou sèl l ap ye tande. Mèsi. Ede m pataje l, fè anpil moun tande l, fè anpil moun sispann fè vye bagay sal sa yo. Dakò, mèsi.